Dieu dit à Ézéchiel, prophétise sur les os desséchés. Imedyatman, Ezekyèl kòmanse pwofetize sou zo yo, sou zosman yo, zosman yo kòmanse rasanble. E lè yo fin rasanble, Ezekyèl kontinye pwofetize, e zo yo, yo te vin kòmanse kanpe, yo pran vi ankò. Ki vle di, gen yon bagay ke m vle di w nan lè sa a. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, ou menm ki kòm yon zosman deseche, ki pèdi espwa, Dye ka reba w lavi ankò. Kèlkeswa sikonstans ke w twouve w, Dye ka reba w lavi ankò. Ou menm ki dans le passage de la mort, ou menm ki nan pasaj de la mort à la vie, Dye ka reba w lavi ankò. Kèlkeswa sikonstans ke w twouve w, Dye ka ba w lavi ankò. Gen de sikonstans ke w twouve w ou kòm des ossements desséchés, men imedyatman ke ou reprann ou, Dye ka ba w lavi ankò. Se bèl bagay lè w gen lavi nan ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w.